Direksyon Jeneral Imigrasyon sou teritwa repibliken ranfòse yo. E tande byen, Luis Abinader pwopoze la pou yo ba yo yon total de 20 machin ankò. De 20 machin imigrasyon. O total, Direksyon Jeneral Migrasyon genyen apeprè 2650 ajan imigrasyon. Selon direktè jeneral migrasyon an, ki se li Rafael Ballester, misye fè konnen ke Luis Abinader pwopoze pou yo ba yo yon total de 20 machin imigrasyon. 20 machin sa yo ap gen è kondisyone nòmal, menm jan tankou lòt yo. E yo menm yo pwopoze osi pou yo rekrite yon minimòm de 300 nouvo ajan imigrasyon, medam e mesye. Nan jou k ap vini la yo ke Luis Abinader pral remèt 20 machin imigrasyon ankò bay Direksyon Jeneral Migrasyon pou ranfòse dosye imigrasyon sou teritwa Repiblik Dominikèn. Bagay yo konplike la fanmi. Ebyen, jan nou tande a, medam e mesye, nan jou k ap vini la yo, imigrasyon pral gen lòt nouvo machin e yo pral gen lòt nouvo ajan imigrasyon. Yo deside pou yo kapab rekrite yon total de 300 ajan imigrasyon e plis. Luis Abinader pwopoze la pou yo ba yo 20 machin imigrasyon ankò nan jou k ap vini la yo. Sitiyasyon konplike. Ou menm ki ap viv sou teritwa repibliken, fè anpil pridan, bagay yo konplike. Yo kòmanse ap mete ajan imigrasyon bò e babò sou teritwa repibliken nan plizyè pwovens nan moman n ap pale avè w la. Kòmanse gen imigrasyon, oudimwens ajan imigrasyon ki ap enstale yo. Mezanmi, an nou fè pridan. Demen si Dye vle ki ap lendi 21 jiyè 2025, Luis Abinader pral bay yon total de 20 dwòn avèk imigrasyon. Ann ale. Direktè jeneral imigrasyon deklare jodi dimanch lan ki se 20 jiyè 2025 ke prezidan Luis Abinader pral bay yo yon total de 20 dwòn demen lendi a pou kapab detekte kote etranje ilegal yo ye. E nou pral montre w ki parèy dwòn. Dwòn sa yo, se dwòn ke lame dominikèn ap itilize nan fwontyè a. Tande byen, tande byen. Se parèy a dwòn sa yo ke Luis Abinader pral bay. Jan n ap gade la. Dwòn nan detekte nòmalman ki kantite moun ki ap mache. E tande, dwòn nan gen yon alam sou li. Alam nan, li fè w konnen, men ki kote ki gen moun. Pa egzanp, yo voye dwòn nan anlè, a la minit kote li rive a gen moun, l ap sonnen. Selon Direksyon Jeneral Imigrasyon, demen si Dye vle, Luis Abinader pral ba yo yon total de 20 dwòn pou mennen operasyon. Nou sonje talè a nou te pote yon videyo pou ou ke direktè a, an palan de li, Rafael Ballester, te di ke yo pral rekrite 300 ajan imigrasyon, e plis Luis Abinader pral ba yo, medam e mesye, ebyen, yon gwoup machin ankò pou mennen operasyon kont Ayisyen, ebyen, li pral ba yo dwòn. Aprè yo fin ba yo kamera e sa ki rele body cam nan pou mennen operasyon, ebyen, yo pral ba yo dwòn pou mennen operasyon. Mezanmi, de jou an jou, bagay yo ap pi difisil sou teritwa repibliken pou Ayisyen ki ap viv ilegal. Antouka. Tps pou Ayisyen ki ap viv nan Lèzetazini ta pral ekspire le 2 septanm 2025 sa la, ki ta pral koz demi milyon Ayisyen ilegal ta pral jwenn depòtasyon yo nan Lèzetazini. Men gen yon jij federal nan Lèzetazini, medam e mesye, ki bloke desizyon administrasyon Donald Trump lan, ebyen yo ranvwaye dosye a. Ebyen tps Ayisyen yo nan Wannapala la pral ekspire le 3 fevriye 2026. Li pap ekspire ankò le 2 septanm 2025, men plito l ap ekspire le 3 fevriye 2026, selon enfòmasyon ke yo rapòte nou jodi a ki se dimanch 20 jiyè. 2025. Sou dosye lajan ke La Repiblik Dominikèn rantre nan zafè mache binasyonal avèk Ayiti, soti, medam e mesye, mwa janvye pou rive mwa jiyè, yo rantre yon total de 555 milyon de dola ameriken antre mache binasyonal pou 2 peyi yo, selon enfòmasyon ke yo rapòte. Prezidan peyi Kolonbi a fè yon gwo deklarasyon, medam e mesye, li di ke, ebyen, endepandans, tande byen, peyi Kolonbi soti an Ayiti. E sa ki koz yo menm yo pran desizyon pou yo kapab ede Ayiti avèk tout kè yo. Paske endepandans peyi Kolonbi se an Ayiti li soti. E yo rive Kolonbi yo di, yo prè pou yo kapab ede 1000 sòlda nan lame Ayiti a. E plis, Polis Nasyonal Dayiti pou wè kòman yo menm yo kapab retire Ayiti nan sa ke li ye a. Prezidan peyi Kolonbi a deklare, endepandans peyi Kolonbi se an Ayiti li soti.